Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan wè nou ankò jodi an sou chèn nan. Jodi an map pote yon videyo pou nou kote m pral eseye kèk rad. Se rad ke m te gen depi yon bon ti tan yo la, men m poko mete yo. Nou pap soti, nou fèmen anndan kay, donk m pa vrèman gen kote m pral mete rad yo. E m deside eseye rad yo pou videyo a. Premye bagay m pral eseye se yon kòsaj. M pa konn si l ap byen parèt, donk se konsa, wi, m kwè li byen parèt. Donk se sa, yo double l pa devan, men dèyè an li transparan, konsa. Donk se dèyè kòsaj lan. Sa a m achte l sou Fashion Nova. Sa ki atire m ladan l se vrèman manch yo. Li gen yon seri de manch, kòman yo rele sa yo, manch yo boufant, vrèman boufant. M pa gen rad konsa, epi m wè li ase orijinal, e sa k fè m di ban m pran l kanmenm. Aprè, sa m pral montre ankò sou mwen se sa. Sa se yon bodysuit ke m kwè yo rele li. Yon bodysuit, sa vle di ke li tache pa anba, konsa. Epi lè fini, li gen manch yo konsa, ou ka ranje l jan w vle. Epi se sa. Sa m achte l sou Boohoo. Epi m pral eseye sa, m pa, wi, sa. Se yon bodysuit tou, kòmsi w tache. M pral montre manch yo kijan yo ye. M mete l deja nan youn nan videyo ke m prezante yo. Se yon somon ke li ye, m vrèman renmen koulè an. Aprè sa, sa tou m achte l sou Boohoo. Sa, mwen gen jup sa ke m achte. Se yon jup an cuir ki mawon. M achte sa sou Boohoo tou, yon jup an cuir. Li gen yon sentiwon ki fèt konsa. Epi dèyè an, se men dèyè an. M ap montre nou ki rad ke m gen ankò. Sa se yon pantalon ke m montre nou li. Sa se yon pantalon ke li ye. Men se yon konplè. Sa ki atire m ladan l nan pantalon sa, se flè yo, gwo flè blan yo. M renmen koulè anpil, ble maren an. Sa m achte l tou sou Fashion Nova. Men se yon konplè ke li ye, paske li vini avèk sa. Li pa, ou, kòman m ta di sa? Li pa long, kòmsi li pa kouvri tout vant ou nèt. M pral eseye yo avèk yon jean konsa tou. Jean sa m renmen l anpil. Toujou sou Fashion Nova. Se yon wòb an jean. Sa, ok. Li menm m achte l devan, m ap montre nou. M ap di nou kote m achte l talè. Li menm, li gen bouton epi li gon kòl. Wòb sa, m achte l Zara. M pral eseye sa tou, se yon crop top ke m gen depi ane pase. Li soti H&M, ke m pa sonje se yon bagay ki te nan sale ke m jis wè, epi m di bon, ban m pran l kanmenm. Aprè sa, nan majorite bagay yo ke m montre nou yo, m achte yo swa sou Boohoo oubyen Fashion Nova. Avan m te konn achte rad sou Fashion Nova souvan, paske, bon, yo fè livrezon yo rapid, epi aprè sa, m te panse yo pa t chè, men pwoblèm nan se ke m vin reyalize ke Fashion Nova, menm si yo gen yon pakèt rad ki orijinal, ke w p ap wè souvan, men yo ase chè, yo twò, yo chè, sa vle di m vin bay vag, m pa achte sou yo ankò. Donk se sa, kounye a m pral eseye rad yo sou mwen, epi lè fini m ap kite nou di m sa nou panse de. Ok, donk se konplè ke m t ap montre nou an. Sa se kòman li ye, sa se kòsaj lan sou mwen menm. Men si w monte l, ou ka monte l konsa, men ou pa ka fè stil lan konsa, paske se konsa pou li. Men pantalon an gen pòch konsa, se yon pantalon ki tay wot, donk li kite vant ou deyò, men pa twòp, se yon ti mwatye vant ou m kapab di ki rete deyò. Donk se sa, sa se pantalon an. Sa se kòsaj ke m te montre nou talè an. Sa vrèman, manch yo fèt konsa, donk manch yo boufant, sa m ka menm vole avè l, nou konprann. Manch yo vrèman laj. Jan m te di nou an, devan an double. La mwen mete l avèk yon soutyen nwa. M renmen koulè anpil, li senp, blan, woz. Teni sa yo, anfèt, kòsaj sa yo te alamòd wi a yon epòk. Se sa, mwen mete l avèk yon jean blan, paske m wè li vrèman fè klas. Li fèt an swa, donk se yon tisi ki vrèman, e pa len non, swa, li vrèman kenbe cho. Se yon bagay k ap kenbe w cho kanmenm, donk si se pa yon kote ou prale ki gen è klimatize, ou pral chita deyò, m p ap rekòmande w mete sa, paske ou gen pou kòmanse transpire. Donk, m pral vire pou montre nou do an, avan m ap montre nou li avèk jean an. Donk, do an, sa se mwen, m jis mete soutyen nwa lan, ou kapab mete l konsa. Donk, m pral eseye l avèk yon mayo blan, wi, donk se sa. Ban m eseye, m pral montre nou teni an avèk pantalon an. Wi, sa se avèk pantalon an, konsa. Donk, kounye a, mwen mete l anndan pantalon an. M pa fin ranje l byen, bon, e pou videyo e pa ti an soti. M mete l anndan pantalon an, men m plis renmen stil lan anndan pantalon an. Sa tou ou ka mete l avèk yon sentiwon ki woz, yon bèl sentiwon woz oubyen vè oliv, menm jan ak detay ki sou chemiz lan, ou kapab mete l avè l, m panse l ap bay yon bèl aspè. Si sa kenbe cho, li kòmsi li t ap pi avantaj pou ou si w mete sa anba l. Kounye a m retounen ankò avèk menm kòsaj lan, sof ke m pa eseye l avèk pantalon blan ke m sot mete. Kounye a m ap eseye menm kòsaj sa toujou, e l avèk jupe an cuir ke m genyen an. Se sa. Epi kòsaj. blan epi woz lan, epi jup an cuir lan. Sa se kòsaj blan avèk flè lan ke m te montre nou talè an, men m te montre nou li san mayo anba l. Donk sa se aspè ke li gen lè w mete mayo anba l. Do an ap parèt konsa, si w mete yon mayo anba l. M pi pito aspè sa. Donk se sa. Donk sa se crop top ki soti H&M nan. Di li nwa e blan. M eseye l avèk jup lan pou m wè ki efè l ap bay. Ke m eseye l avè l, avèk pòch lan. Donk ou rete konsa, wi. So se sa. Crop top lan avèk jup mawon. M pa twò renmen efè an. E te jis pou m eseye l, men m pa twò renmen efè an. Ok. Kounye a m retounen avèk bodysuit lan ke m te montre nou anvan an. Donk sa se bodysuit lan, manch yo fèt, jan m di nou an, seri de manch pa boufan, men kòmsi yo gen bèl ti volan sou li. Li somon, m renmen koulè an. Donk konsa, sa se rip jeans lan. Gen, donk li gen twou ladan l, jean nan. M pral eseye louvri manch yo. Donk sa se jean nan, ok. Epi jean nan pa chire, jean sa pa chire li menm, se yon jean ki nòmal. M mete sa avèk ti linèt woz sa yo. Linèt yo te fè m wè lavi an woz. Men bon, m fini avèk teni sa. M pral eseye dènye teni an kounya, epi m ap montre nou kòman ke li ye sou mwen. M ap vini. Donk sa se dènye wòb lan. Donk sa m t achte l Zara, se jis m ap pase konsa epi m wè l an sale nan magazen an. M wè l vrèman bèl, kòm li t an sale tou m pwofite. Se yon bon tisi jean, li pa nan vrèman bon e solid. Nou konn ansyen jean Levi's yo, kòm jean nan près. Donk se yon bon tisi jean. Donk se sa, pòch pa anba. Pa kont, li gen 2 ti pòch anwo, kòmsi si w bezwen mete yon plim oubyen linèt ou, ou ka mete linèt yo la, ou konprann. Lè w fin soti, ou retire linèt ou poze, e ou met linèt ou ankò. Bon, m p ap mete linèt la ankò devan nou, men se sa. Ou ka mete linèt ou la, men se vrèman 2 ti pòch piti. M pral montre nou dèyè do an. Li gen yon seri de bon kouti byen près. Donk, m panse se yon rad, si w bezwen louvri l, l ap kapab louvri. Yo met ase tisi ladan l. Manch yo konsa. Ou pa ka depliye manch yo vrèman paske yo met yon kouti la ki fè w pa ka depliye manch yo. Yon ti wòb byen, byen senp, byen cute ke m renmen anpil. Sa se vrèman mwen menm k ap eseye rad yo sou mwen. Se premye kote m ap eseye rad yo pou kont mwen, sou mwen menm. Se sa, donk m ap toujou envite w, si w poko fè sa deja, abone. M ap kite nou la avèk videyo an. M ap di nou m ap tounen ankò nan pa lontan pou yon lòt videyo. Ret branche. Bye!